Alo, bonswa a tout zanmi pataje konesans yo. Mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Sa a se yon videyo ki kapab itil. Se yon videyo kòman nou kapab netwaye donk machin a lave nou. Trè souvan nou konn achte machin nan li tou nèf epi aprè kèlke mwa ditilizasyon nou konn souvan remake swa konn gen dlo ki ap tonbe anfèt devan machin nan. Donk prensipalman devan machin nan, se pa dèyè paske tout bagay byen branche e donk tiyo yo toujou byen branche, men dèfwa nou konn fin lave epi nou konn wè konn gen dlo atè a. Alò trè souvan kisa k pase, se konduit yo konn bouche avèk anpil dechè, sitou lè n lave anpil. Epi genyen la a, si n ap gade devan m nan la a, nou gen antre la yo. M pa konn si n ap gade ansanm avèk mwen. Bò isi a konn gen anpil salte ki akimile, sitou anndan la, bò isi a. Ok. N ap gade avèk mwen. Trè souvan, se sa k konn lakoz kèk machin nan konn sal anpil. Enben, sa e tout sa yo, sa fè pati, anfèt, de filtre tiyo ki pou lave. Enben, m pral eksplike nou kijan nou kapab fè pou nou netwaye machin nou. Men, li rekòmande yn fwa pa mwa pou nou fè yon netwayaj, lavaj. Pa egzanp, nou genyen la a, n ap gade, donk m ap ouvri li, bò isi a la a, trè enpòtan, ki nou kapab ouvri l. N ap gade la a, nou gen yon bouton la a, donk nou wè dwèt mwen, kote ke m ap peze sa a, m sòti li, ok, m ap mete l la. Donk sa a, donk nou ka fè sa a tou. E pou n netwaye sa kòm il fo, n ap leve tout pati sa yo la, ok. Vwala, n ap leve sa yo pou n kapab netwaye tout konduit yo. Dèfwa yo konn sal. Se tout rezon ki kapab fè dèfwa lè w ap lave, dlo a pa koule ale otomatikman. Tout sa yo kapab pran yon chifon pou netwaye yo. Ok, n ap mete yo back. Ok. Donk, isi. Ok. Epi, lòt kote pou netwaye osi, se anndan an la. M pa konn si nou wè, bò isi a. Trè enpòtan avèk yon chifon e avèk dlo chod, nou kapab mouye l nan yon ti dlo javel pou nou fè sa anndan la. Donk m espere e donk nou wè li pou kapab degaje konduit la. Lòt bagay ankò pou n fè pou nou kapab kenbe machin nou pwòp pou l pa jete dlo. E genyen devan la, n ap ouvri bò isi a, pa egzanp, ou wè ou gen kote pou mete donk le softener, donk se asouplisè. Isi a li menm se likid pou javel la ki bò isi a. Men lè n ap lave machin nan, n ap mete dlo javel la menm kote nou konn met savon an. Alò, se pa pou lave, se pa eau de javel pou lenj yo non. Men li menm se 8, n ap mete 8 tas dlo de javel nan konpatiman sa a la bò isi a. Epi, m ap mete l nan plas li. Nou kapab swiv. M ap mete l back. M ap mete l nan plas li back. Dakò. Isi. Nou wè sa. Ok. Donk, mete l la. N ap mete 8 tas dlo de javel kote nou abitye mete. savon an pou n lave a. Donk, si se donk likid. Epi, n ap pati machin nan. Pati machin nan. Epi, nou wè la a ki genyen donk le clean washer. Ok. N ap pati l. Epi, n ap kite machin nan lave. Men, fòk nou pa mete rad ladan l non. Se san rad. Sa vle di sa, se machin nan n ap lave sèlman. Alò, lè nou fini pou sa, epi osi, bon, trè souvan, fò n kite pòt la ouvri pou l pa degaje odè. Alò, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Zanmi paj pataje konesans la. M kwè gen moun sa ap trè enterese yo. E kòm sa ki enpòtan, omwen yn fwa pa mwa, fòk nou lave machin nan pou kapab debarase de tout salte ki kapab anpeche dlo a sikile byen e ki trè souvan, n ap gade la a, se bò isi a, majoritèman se bò isi a, lè gen twòp salte anndan sa yo la a, dlo a akimile la, epi l tonbe atè. Donk lè machin nan ap rense. Alò, se konsa, m ap kite nou sou ti videyo sa a. Epi, mwen mande nou toujou an gras pou nou abòne a paj la, pou paj pataje konesans ka grandi. Epi m mande tout zanmi yo pou pataje videyo yo, donk like yo. Epi m ap pote lòt ti videyo itil pou nou. M konnen menm si se pa tout moun ki gen bezwen an, men ap gen moun kanmenm k ap enterese pou kapab pwofite de itilite donk videyo sa a ke mwen pataje ansanm avèk nou. E mezanmi yo, m kwè se la m ap kanpe e m swete nou pase yon trè bèl sware epi a une prochaine vidéo. Alò, bye bye, à la prochaine.